Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. Mwen se The Nice Agent, m ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete achte kay pa w, achte kay pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Mwen se The Nice Agent, m ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete achte kay pa w, achte kay pa w, epi w ap ka wè l. One. Bonswa, bonswa tout moun, non m se Carl Christian, The Nice Agent. Jodi a nou lan Achte Kay Pa w. W ap gade yon show ki rele Achte Kay Pa w pou tout moun ki fenk monte lan show yo. Mèsi, moun ki konn gad show yo deja. Mèsi. Show sa a se yon show ke nou fè, poukisa? Se paske nou bouke tande moun k ap di ke oh, e ke yo pa vle sèvi avèk Ayisyen, paske Ayisyen pa sèvi avè yo byen, Ayisyen abize de yo. Ban m di w. Se lan tout pèp, se lan tout kote, lan tout kominote gen yon moun k ap toujou eseye pase sou inyorans yon lòt. Se sa k fè ke mwen di w sa. On moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Donk, show sa a, The Nice Agent, Achte Kay Pa w, One Show Pam, nou tout nou pote show sa a pou ou, se pou w kapab jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen. Ke se swa lan achte kay, vann kay, lwe kay, n ap pote enfòmasyon pou ou gratis. Sèl sa ke nou mande w, si ou di share, pataje a, fanmi pataje l avèk zanmi w, tout gwoup Facebook ou, tout zanmi w, paske w pa janm konnen. Gen dwa se yon ti enfòmasyon ke m pral bay la jodi a ki ka fè ke yo pa pèdi lajan yo, yo pa pèdi kay yo, oubyen yo reyalize rèv yo pou yo achte yon kay. Paske rèv pa nou lan ekip lan, se ke chak manm lan kominote ayisyèn nan gen kay pa yo. Si w pa ka achte yon gwo chato, achte yon ti kay. Ou pa ka achte yon ti kay, achte yon apatman. Si w pa ka achte yon apatman, achte yon tè vid, men achte yon bagay. Si ke ou pa konn kijan pou fè l, tande show sa. Chak madi a 5 è de laprèmidi, mwen menm Carl Christian, The Nice Agent, ap pote show sa ba ou, achte kay pa w. Jodi a de kisa nou pral pale? Anpil moun toujou mande m, Carl, m apwouve pou 300 000 dola, èske m ka apwouve pou 350? Carl, konbyen kòb m ap apwouve pou yon kay pou m achte yon kay? Carl, poukisa ke lender a pa vle ban m plis kòb? Jodi a nou pral montre w kisa ke lender a itilize pou l kalkile l, de fason aske ou menm kounye a w konnen kisa pou w fè lè w pare pou w ka apwouve pou plis kòb ke posib. Ok, Bonjou, bonjou, bonswa tout moun, bonswa. Wi, pou tout moun ki fenk monte yo, non m se Carl Christian The Nice Agent. Mèsi anpil pou nou vin gade show sa a. Ok, kisa ki fè on bank deside pou l apwouve on moun pou 300 mil, 400 mil, 500 mil? Se de bagay ke bank lan gade. Ok, premye a, se dèt ou. Kisa ke dèt lan ye? Lè nan sou tablo a m ap montre w yo. Tout sa ke w peye pa mwa nan kredi w. Dezyèm lan, se income ou. Kisa ke l itilize pou montre men konbyen kòb ou fè nan travay ou chak mwa oubyen chak ane. Se de bagay sa yo ki pral detèmine si w apwouve pou 200 mil, 300 mil, 400 mil, 500 mil. Pa gen sekrè nan fè kola, pa ka gen yon bank k apwouve w pou 400 epi yon lòt bank pral apwouve w pou 450. Si ke sa rive, gen yon erè ki pase yon kote, gen yon kalkil ki mal fèt, oubyen gen yon bagay ke yon bank ap itilize, lòt la pa vle itilize l. Men pa gen yon kesyon de si w ta ale nan tèl bank, tèl bank 400, tèl lòt bank 450. Non, pa gen bagay konsa ditou. Wi, mwen wè tout moun fenk monte nan live la. Bonswa, bonswa tout moun. Salut mon ami, kòman w ye? Dumont, mwen trè byen, mèsi. Hi Samantha. Jean Gus, mèsi. Taïdi, hi Carl, mèsi. Kòman w ye? Luckson Etienne, mwen ta vle konnen èske mwen kapab achte yon kay si m te, si m ta fè fenk rezide Ozetazini. Wi, ou kapab, tout sa pral depann de ki lè w ap travay, konbyen tan w gen w ap travay, ki bò w ap travay, ok? Tout sa pral depann. Se de travay la nou pral pale, se pa rezidans lan vrèman. Paske mwen si ke anvan w gen rezidans lan, petèt ou te kòmanse travay, oubyen ou annik pran rezidans lan depi Ayiti ou vini, donk konnen w pako kòmanse travay. Paske sa se trè enpòtan, se travay la. Lè nou pral fè kalkil lan, m ap on ti jan pale de travay la pou ka wè èske ou menm ou kapab kalifye tèt ou. Jodi a, mwen gen on sipriz nan show a ke m pral pou pale de li. M ta swete ke tout moun rete nan show a pou yo wè de sipriz ke m pral pale. On bagay ki trè fyè a mwen menm. On bagay ke mwen ta renmen pataje avèk tout fanmi Achte Kay Paw yo. Bon, anvan ke nou pale de sipriz lan, nou pral kontinye fè show a. On lòt bagay ke mwen vle di, mezanmi, gwoup Achte Kay Paw sou Facebook la, anpil moun antre ladann. Gwoup lan sòti de 0 a prèske 800 moun. Mwen ta vle di nou tout mèsi. Gen anpil moun ki antre lan gwoup la paske yo bezwen enfòmasyon. Gen anpil moun ki antre lan gwoup la tou, se paske se lan gwoup la nou chwazi yon moun chak mwa pou nou peye kouran yo. Paske nou fè sa, se jan pa nou pou nou remèt a sosyete a. Se lan gwoup la tou nou chwazi pou nou kapab ede yon moun achte kay. Gen lè se kòb, gen lè se enfòmasyon, se yon kontak nou ba li. Donk, tout moun ki antre lan gwoup la, mwen di nou mèsi. Kounye a gen yon lòt rezon ki fè ke ou ta renmen al lan gwoup Achte Kay pa w la. Mwen sot mete l nan comment lan. Rezon an se paske nou pral fè yon klas about investment, yon klas de business. Paske nou twouve ke gen anpil moun lan kominote ayisyèn nan k ap fè biznis, men gen de seri de kòmsi m ta ka di w, bagay fondamantal ke yo manke, se sa k fè ke biznis yo pa eksploze. Mwen toujou di sa mwen menm, w ap wè lan klas la m ap repete sa. Pa gon biznis sou tè a k pa mache. Tout biznis mache, paske w ap wè ke gon nèg la k ap vann telefòn, l ap fè 10 milyon dola pa mwa, gon lòt k ap vann telefòn, li menm li fè 5 dola pa mwa. Se management biznis lan ki pou mache. Se moun k ap travay nan biznis lan ki pou mache. Donk, se sa k fè ke gen de seri de lè, lè w pran yon ti klas ki pou mete fondamantal yo byen pou ou, tout afè w ap mache pi byen. Donk, klas sa a, si w lan gwoup lan, w ap peye mwens kòb ke tout lòt moun. Donk, se sa k fè ke al nan gwoup Achte Kay pa w la. Chloé Mercier di bonsoir Carl, merci pou bon travay sa. Merci, merci. Faboul Louis, kòman w ye? E Metellus prezan. Wi. M ta renmen di nou ke moun ki la yo, tanpri rete paske sa m pral pataje avè nou an jodi a, se pou nou se premye, premye, premye moun ke m pral pataje sa avè l, apa de fanmi mwen avèk bon zanmi m. Ok, m pral di w sa, ou se premye, premye moun ki pral konnen sa k pral pase la. Donk, silvouplè, rete nan show a pou kapab konnen. Donk wi, e an nou kontinye. Kisa ki ka fè yon moun apwouve pou yon kay plis kòb? Si se 300 mil, 400 mil, kisa k fè sa? Nou di ke gen 2 bagay ke yon moun gade lè, bank lan gade lè l pral di w konbyen kòb ou apwouve pou li. Premye a, se dèt ou. Konbyen kòb ou genyen pa mwa ke w ap peye nan kredi w. Dezyèm lan, se income ou, konbyen kòb ou touche nan travay ou. Se 2 bagay sa yo sèlman ki detèmine konbyen kòb ke ou kapab apwouve pou yon kay. Kounye a, wi, gen de seri de moun ki la a ki gen dwa lan biznis, yo di, oh non, misye manti la. Wi, kredi a gen dwa gon ti wòl ladan l. Paske poukisa? Paske kredi an pral fè enterè a pi wo. Otomatikman ke enterè a pi wo, kantite kòb ou pral peye pa kay la pi wo, ki vle di ke dèt ou pi wo. Donk, e sa k fè ke mwen pa pale de kredi, mwen pale de dèt avèk income. Paske ou ka afekte debt lan pa rapò a kredi w, pa rapò a down payment, ou ka afekte income lan paske ou travay plis ou al pran lòt job, so se sa k fè n ap pale de de bagay sa yo sèlman. M ap montre w kijan pou fè kalkil la. Li trè enpòtan paske, jan m di w lan, gen de seri de lè, se yon ti enfòmasyon ke nou pa genyen pou nou konnen kisa pou n fè. Jan m pral ba w ti enfòmasyon sa la kounye a, ou ka wè ke ou ta pral apwouve pou yon kay 200 mil, akoz de enfòmasyon sa a, ou ranje kò w, epi nan 6 mwa ou apwouve pou yon kay 300, 350 mil. Sa rive ase souvan. Metellus di, m pataje gwoup la ak tout zanmi m yo e m bay sa k gen lide achte kay yo nimewo pou kontakte w dirèkteman. Metellus, mèsi, mèsi anpil. On bagay ke mwen vle di tout moun. Show a pa la pou nou kapab di moun rele The Nice Agent pou achte kay. M pa vle ke nou panse ke se pou sa m ap fè show a. Efektivman, bon, wè moun k ap fè show a avè m, moun yo toujou di ke y apresye sa lakay mwen. Mwen pa gen pwoblèm ke w al travay avèk on lòt moun. Men sa ke mwen vle, se ke lè w pral travay avèk lòt moun nan, ou gen enfòmasyon an, pou ke demen w pa di ke si m te konnen m te rele Carl, si m te konnen mwen pa ta pral kot moun sa. Paske gen de seri de kesyon kle fò w poze moun nan, gen de seri de jan ke fò w konprann pou w pale avèk moun nan. E se sa ki fè ke le pli souvan nou di, oh, entèl ap abize de nou, entèl pran avantaj de nou. Sonje sa m di w, on moun pa pran avantaj de ou, moun nan pa konnen w. Moun nan pa bezwen w. Moun nan pran avantaj de inyorans ou. Li wè ke w pa konn on bagay, li ka pase sou ou, epi li pase. On egzanp, si w ale lan on magazen kote ke y ap vann kado, on egzanp, ok, y ap vann kado tankou w al lan on peyi etranje, epi y ap vann souvenir. Otomatikman ke ou se on etranje, moun nan gentan konn sa. Si li di w bagay sa 50 dola, ou pa gen le chwa, w ap peye l 50 dola. Men lè ke se on lokal k antre anndan, li di lokal la 10 dola. Se pa paske li rayi w, li pa vle wè w, l ap abize de ou, non. Li wè ke w gon inyorans, ou pa konn pri bagay lan, so li pase sou inyorans sa a epi l fè w 40 dola anplis. Mwen menm, mwen pral di w ke lan real estate la, mwen pa vle sa rive w. Se sa k fè ke nou fè show sa. Lan afè kay, nou pa vle sa rive w. On egzanp senp, m konn tande de seri de moun ki di, tankou moun nan k di m li fenk reziden an, li sot Ayiti, li vin achte on kay isi. L al travay avèk on ajan, ajan an di li ke, ah, pa gen pwoblèm non, ou konnen ke se menm jan avèk Ayiti, lè ke mwen jwenn kay la pou ou, w ap peye m 3 pousan, mèt kay la ap peye m 3 pousan. Se pa vre, ok? M pa pral di w ke li ilegal, men se pa vre. Koutim lan, mèt kay la se li menm ki peye ajan pa l, ajan pa l la se pare kòb li a. Si w pa kontan sa m di a, bon, kite live la. Sa se mwen m ka di w. Men, m ap bay tout moun verite yo paske se konsa ke l ye. Sa ke m ap pral eksplike w la, se ke ou menm antanke bayè, ou gen dwa renmen ajan w lan, ou vle ba l kòb, pa gen pwoblèm. Men si ajan w lan di w ou oblije peye l, non. Ok? Li gen dwa mande w, ou gen dwa di l non. Tankou ou gen dwa di l wi. Men pa di, pa, m pa vle l ba w manti di w ke wi, se koutim lan sa, menm jan avèk Ayiti. Se pa vre. Mwen menm, mwen gen 20 an m ap fè l, apèn si 3 fwa lan vi m on bayè peye m. Ok? Premye fwa a, se paske bayè a te twouve m pa t ap fè ase kòb paske mèt kay la pa t vle peye, li peye m li menm. Dezyèm fwa, bayè a di ke se avè m sèlman l vle travay, li deside ke l ap peye m. Twazyèm fwa a, egzakteman menm jan a premye an, yo pa t peye m ase kòb, mwen mande bayè a èske l ka konplete l, li di wi. Ou kapab fè sa, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men pa di moun nan ke l oblije lè ke se pa vre. Mezanmi, nou tris rejwi kòman w ye? Natacha Etienne, how are you love? Donk wi, donk se sa ke l ye. Mezanmi, jan m di an, silvouplè rete lan live la, m pral pataje yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan a mwen menm jodi a. Donk mwen ta renmen ke nou achte kay pa w, paske mwen konsidere nou an fanmi. Paske m gen 2 zan, prèske, bon, plis ke 2 zan la, ke m ap vin la chak madi a 5 è. Lè nou pa t wè m yo, gen de seri de lè se paske m te malad. Mwen twouve ke chak madi mwen vin jwenn fanmi mwen. Gen de seri de moun la regilyèman, mwen konnen yo la chak madi. E gen de seri de moun, gen yon moun ki te fè kè m kontan yon lè, li rele m, li mete m live, epi li di m vin gade. L envite zanmi l lakay li pou yo gade m sou YouTube pou y ap aprann afè achte kay. Kòmsi ou pa ka pa apresye le monde. Gen anpil defwa nou konn di ke oh moun pa bon, moun sesi, moun sela, but m ka di w ke pou chak 100 moun ki pa bon, gen yon grenn ladan yo ki ka chanje lavi w. Ou wè, gen de seri de lè mwen konn dekouraje, mwen di ah, chak madi sa, woy bagay yo di, m gen pwoblèm, mwen gen, men yn fwa ke m konnen ke moun sa yo egziste, yo bezwen enfòmasyon lan men mwen vin la. Donk mwen menm jodi a m ap di nou mèsi. Mèsi anpil. An nou tounen sou kesyon ke nou t ap poze a. Carl, Carl ap pale sa l konnen. Mèsi, mèsi. Lindia di, hi Carl, hi, hi, hi. Donk wi, pou moun ki fenk monte nan live yo, anvan n al sou tablo a, ban m di moun yo poukisa nou la jodi a. Non m se Carl Christian The Nice Agent. Mezanmi, nou gon show ki rele Achte Kay Pa w. S on kominote show sa ye. Gon gwoup sou Facebook ki rele Achte Kay Pa w. Mwen konn mete gwoup la sou comment yo, men m sot mete l la konnya. Ou ka antre nan gwoup la. Lè w antre nan gwoup Achte Kay Pa w, chak mwa nou chwazi yon moun nan gwoup la, nou ede l pou l peye kouran lakay li. Chak 3 mwa nou chwazi yon moun nan gwoup la, nou ede l achte yon kay. Gen de seri de kòb, gen de seri de lè se enfòmasyon ke l bezwen. E an menm tan tou nou gen yon klas ke nou pral kòmanse. Nou pa konn si n ap fè klas la tout tan, si n ap fè l chak 6 mwa, men nou konnen premye klas la ap vini la trè byento. Klas la se yon klas peye li ye, sou Zoom. Ki vle di ke w ap vini, w ap pataje sa w genyen, n ap pataje avè w, n ap montre w kijan pou jere biznis ou, kijan si w ta renmen kite travay ou pou w al antre nan yon biznis, nou pral fè tout sa. Si w lan gwoup la, w ap peye bokou mwen kòb ke tout lòt moun. Donk se sa k fè ke w ta renmen patisipe lan gwoup sa a. Bon, jodi a, n ap pale de kijan w kapab aplike pou yon mortgage, pou w aplike pou yon kòb ki pi wo. Ki vle di ke si w ta renmen al labank lan, w di bank lan, ou vle achte yon kay, si bank lan ba w 300 000 dola, èske w panse ke yon lòt bank ka ba w 350? Kisa ke bank lan fè pou ke li ba w kòb sa a? Nou pral chita sou tablo a, epi nou pral eksplike pou ka konn kijan pou fè kalkil la. Si w gen kesyon, poze kesyon, silvouplè. Nou pa mande w anyen ke pataje live la. Anpil nan nou fè l deja. Si w fenk monte, tanpri souple, pataje l, pataje live la. Toutotan nou gen plis moun, se totan nou gen kouraj pou nou fè sa ke n ap fè a. Bon, kounye a la, nou pral sou tablo a. Natacha Loiseau. Kòman w ye Natacha? Natacha di, si m vle achte yon kay New York, èske w ka ede m? Wi, mwen fè sa tout tan. Okontrè, m pral di tout moun sa. Premye moun ki achte yon kay akoz de show Achte Kay Pa w la, se New York li te ye. E se yon moun ke m kenbe a kè anpil anpil. M renmen moun sa. Ok? Donk, jan, si w pa vle verite, retire kò w anba live la. Wouy, Jean Gusbert tèt chaje. Ok, ann al sou tablo a. Ok. Jodi a, n ap pale de DTI. Kisa sa vle di? Sa vle di debt to income ratio. Ratio a ki vle di yo pral divize l. Se yon pousantaj l ap ye. L ap toujou yon pousantaj, ok? Kounye a m vle fè w konprann ke pifò moun, pifò moun ki ap fè mortgage, yo pale de 2 tip de loan. Premye a se yon FHA, dezyèm lan se yon konvansyonèl. Ok? Ou menm, ou bezwen konnen ki règ ki genyen lan DTI la lè w ap pale de FHA avèk konvansyonèl. FHA dakò pou li rive a 49 pousan. Gen de seri de lè li 48.5, li 48.6, m ap mete l 49 jis pou n kapab fè awondisman an. Konvansyonèl la li menm pa konsekan, li rete a 39 pousan. Gen de seri de lè li rive a 41, ok? Bon, m pral mete l 41 jis pou ke nou ka fè l pi byen. E si yon moun nan mortgage, moun nan pi konnen, pa gen pwoblèm paske mwen m ap pale de tèt mwen, so si ou vle korije m se pa yon pwoblèm tou, sa p ap fè m mal. Ok, wi, so kounye a la, 49, 41. Kounye a, kijan yo detèmine sa? Sonje nou pale de dèt. Kisa ki dèt? Dèt lan, yo pran tout monthly, again, sonje ke m ap pale de monthly, pa mwa, dèt ki sou credit report ou. Ok, sa sa vle di? Sa vle di ke si w t achte yon machin, ou dwe 30 000 dola, w ap peye 600 dola pa mwa, se 600 dola a ke yo pran. Ok? Si w gen yon kredi kat, ou dwe 15 000 dola, w ap peye 250 dola pa mwa, se 250 lan yo pran. Si w gen yon student loan, ou dwe 300 000 dola, w ap peye 1000 dola pa mwa, se 1000 dola a yo pran. Mezanmi, m panse nou ka pa wè, ban m chanje koulè. Ok? 250 lan yo pran, epi 1000 lan yo pran. Ok? Donk, nenpòt ki ka sa ke w panse k ka parèt nan kredi w, si w vle al rale kredi w a pou gade, ou pran tout, ou adisyone yo. Kounye a, yon lòt bagay ke yo mete lan dèt lan, ke anpil moun toujou bliye, kisa kay la w pral achte a ap koute w? S on matematik ke l ye, ou panse ke ou pral achte yon kay, kay la pral koute w, yon egzanp, si w di tèt ou ke ou ta renmen yon kay k ap pral koute w 1800 dola pa mwa, avèk taks ladan l, asirans ladan l, asosyasyon ladan l, mortgage la ladan l. So, ou pran 1800 dola pa mwa, n ap mete house. So, kounye a total dèt ou vin vini 600 an, plis 250 lan ki vin ba ou 850, 1850, plis yon lòt 1800, sa vin ba ou 3650 dola pa mwa dèt ke w genyen. Ok? Kounye a, ou di e ke, he, fò m ap travay pou m achte yon kay. Tout moun konn sa. Kounye a, konbyen kòb ou fè pa ane oubyen pa mwa nan travay ou? Gen de seri de moun ki pa konn kijan pou yo kalkile sa. Bank lan kalkile l 3 jan. Premye jan an se sou taks ou. Gon bagay nan taks sa ki rele AGI. M ap ekri l an anglè, se li menm ki pou wè, paske se sèl jan ke l ye. Ekran vè la. AGI. Adjusted Gross Income. Al nan tax return ou, nan 1040 an, al gade m kwè, m pa konn ki liy li ye non, si gon moun k ap gade la k konn fè taks, liy 39 mwen kwè yon bagay konsa. AGI, se li menm ke yo pran. Yo divize l pa 12 epi l ba w monthly. Kounye a ou pa gen AGI lan, ou gen yon egzanp, se yon self-employed ou ye, ou konn depoze kòb labank. Yo pran tout depo yo fè a, yo pran yon pousantaj ladan yo, pa tout tan yo ba w 100 pousan, epi yo divize l pa 12, yo di w men konbyen kòb ou fè pa mwa. Apre sa gen de seri de lè, yo pran l sou pay stub ou, paske se pay stub la ke w genyen pou w montre konbyen kòb ou fè. But li rare ke yo aksepte pay stub la. Ok? Ok. Mèsi, mete nimewo a pou m ka rele w. Nimewo a anlè a la, 786 752 64 23. Ti Ducasse, salut, salut Ti Ducasse. Mèsi pou tout sa w fè pou nou. Paske m wè w toujou ap like tout sa nou poste. Mèsi. So, ann pran egzanp ke income moun sa a, li 8500 dola pa mwa. Ok? So, kounye a nou pral tounen. M pral efase AGI la, epi nou pral tounen la a kounye a. Si nenpòt ki moun k ap tande m vle fè kalkil la pou mwen, nou pral pran 3650 lan, nou divize l pa 8500, epi di m konbyen ke l ye. Ok? 3650 lan divize pa 8500. Hi Miriam! Eske mwen ka achte yon fanm New York? M p ap reponn sa. Oben ok Ito, pa gen pwoblèm etan dito. Ou gade m sa fè bri. Antouka, m pa vann sa e kay mwen vann. Mèsi. Bagay sa ilegal, tande m tout di w sa. Ann ale. Wi. Pou moun ki fenk monte nan live la, non m se Carl Christian, The Nice Agent, w ap gade Achte Kay Pa w. S on show ke nou fè pou nou bay kominote ayisyèn nan tout enfòmasyon ke l genyen, ke l bezwen. Ke se swa lan achte kay, ranje kay, vann kay, lwe kay, nou pote enfòmasyon an ba li gratis. Sa sèlman ke nou mande w, mezanmi, pataje live la, pataje l, pataje l, pataje l. Mwen wè gen anpil moun nan live la, m ta renmen ke nou tout rete. Lan mitan live la, mwen pral pataje yon bagay pou nou lè m fini a tablo a, s on bagay ki vrèman enpòtan avè m. Mwen ta renmen pataje l avè nou. Nou se fanmi m, nou se kominote m. Apa de fanmi pwòch mwen avèk zanmi m, se nou menm k ap konnen an premye kisa ke m pral di an. E s on bagay ki fè m plezi sa m pral mete a, so m ta renmen pataje l avè nou. Tanpri rete nan live la pou nou kapab konnen. Wi, an nou tounen lan debt to income ratio. Èske gen yon moun ki fè kalkil la pou mwen? E, ok. Kalkil lan fasil. 3650 divize pa 8500. 3650 divize pa 8500. Li ba ou 42.9 pousan. Kounye a, moun sa a, èske l kalifye pou FHA oubyen l kalifye pou konvansyonèl? Men kijan bank nan fè kalkil yo. Jan m ap ba ou l la la. Èske moun sa a kalifye pou FHA oubyen l kalifye pou konvansyonèl? Otomatikman ke li 42.9 pousan, konvansyonèl la pa alamòd ankò. Kounye a l kalifye pou FHA sèlman. E nou konnen ke FHA gen limit li. FHA ap mete l 3.5 pousan down se vre, but FHA gen limit li. That's it. Kounye a, nou te di ke peman l 1800 dola pa mwa. Kounye a, bank lan ap pral konnen, lan 1800 dola pa mwa a, èske se yon kay 300 mil dola, 250 mil dola, 400 mil dola k pral ba li l. Kalkil la ap annik di l, yon kay 250 mil dola ap ba li 1800, taks ap ladann, asirans ap ladann, tout bagay ap ladann. So, paske li kapab rive a 49, kounye a bank nan ka di ke, a, ou konn sa k rive, ou p ap janm jwenn yon kay pou 250 000 dola nan Miami an. An nou gade si n ka monte chif sa yon ti kal pi wo. So, li pran 1800 dola pa mwa, epi li di ke, a, an nou gade si nou ka monte l 2500. So, kounye a l 2500 dola pa mwa. Èske moun sa still kalifye pou FHA? N ap fè kalkil la. 2500 plis 600 dola, plis 250 lan, plis 1000 dola, kounye a ou divize l pa 8500 ke l te konn ap touche a, li vin ba ou 51.1 pousan. So, a 51.1 pousan, èske l kalifye pou FHA? Non. Donk, ki vle di ke moun sa a, ant 1800 a 2500, li ka jwenn yon kay 2200 dola, li still kalifye pou FHA. Kounye a, yon kay 2200 dola, ki chif ke l ap ba li? Èske se yon kay 300 000 dola? Èske se yon kay 400 000 dola? Èske se yon kay 500 000 dola? Nou ka fè kalkil la byen senp. Lè w pral peye taks sou yon kay, ou peye 2 pousan valè taks kay la. So, si w pral achte yon kay 300 000 dola, sa deja fè w prèske 6000 dola taks pa ane, ki gentan ba w 500 dola pa mwa. Ou retire l nan sa, rete 2000. Kounye a, fò w met asirans, fò w met asosyasyon, fò w mete mortgage lan. So, se konsa ke bank yo fè kalkil lan, pou yo di w 350, 400 000. Kounye a, ou menm, si w ta renmen di bank lan, a, èske w ka ban m yon ti kal plis kòb? Jodi a, si w poko pare pou al achte yon kay ou pral pare, kisa w ka fè pou ke w fè bank lan prete w plis kòb? Daprè nou menm, kisa w ka fè pou fè bank lan prete w plis kòb? Ban m gade pou m wè si nou pa gen okenn lòt kesyon. Hi Marlie Pierre, how are you? Ricardo Dumont, kòman w ye, kòman w ye? Peter Black, anpil respè pou show sa. Mèsi anpil Peter, mèsi anpil. Ricardo Dumont di respè freo, si yon moun fenk gen kredi, kredi l la 680, èske l ka achte yon kay rapid? Non, paske si l fenk genyen l, fò l ke li gen, ou wè liy yo lan kredi an, tankou pa egzanp, si w gen yon credit card, ou gen yon machin, sa ba, nou rele yo trade line. Fò w gen yonn pou 12 mwa. Si w pa genyen l pou 12 mwa, ou pa ka achte. So, si w fenk gen kredi a, fò w ta tann 12 mwa. Mentnan, gen de seri de pwogram deyò a, si w ap mete 50 pousan down, w ap mete 30 pousan down, yo kapab petèt jere w. Ok? Si nou gen okenn lòt kesyon, and nou di m mèsi pou emisyon an, non, mèsi a ou menm. Jan m di an, m ta swete ke tout moun rete nan live la, paske nou pral pataje yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan nan live la jodi a. Wi, bon m wè si nou gen okenn lòt kesyon. Ok. Oh. Men m pèdi live la. Rete. Wi. Metellus di FHA, wi, ou t ap aplike pou FHA. Faboul di pou pa gen dèt l ap pi fasil. Egzakteman, Fabou. Si ke konnya ou ta renmen gen plis kòb pou achte yon kay, retire lan dèt yo. Si ke ou te gon machin ou ta pral achte, machin ta pral koute w 1000 dola pa mwa, ou konnen ou poko achte kay, monchè, al tounen nan ti machin nan, si w te ka achte yon machin san dèt, si w te ka achte youn pou 50 dola pa mwa, fè sa pou desann sa. Kredi kat yo, kòmanse peye yo, desann 250 dola pa mwa a 10 dola. Student loan nan, ou gen dwa pa ka fè anyen pou li, bon, it is what it is, sa ou pa ka chanje l. Lopital, gen anpil nan nou ki al lopital, nou deside ke, oh, yo pa arete moun paske w al lopital, e ke ou pa ka peye, kòman lopital la ta vle pou l chaje w 50 000 dola paske ou fè on nwit ladan l. M pa ba w manti, m pa dakò l tou. Gen de seri de lè m ka, menm doktè yo k ap travay nan lopital la pa dakò l. So m pa bezwen di w anyen ankò. Gen de lè menm, m panse menm lopital la pa dakò l. Ok? But, se sistèm lan. Gen anpil bagay ke yo mete pou kapab deal a pwoblèm sa lè l vini. On sèl bagay pou w pa fè, inyore l. Depi w inyore pwoblèm lan, l ap kale w pi devan. Ok? Donk, ou gen dwa rele yo, yo ka retire l nan bil la pou ou, yo ka mete w sou yon payment plan, yo ka fè yon pakèt bagay. Fè l, men pa inyore l. Poukisa? Mwen wè de seri de moun ki ta pral achte yon kay 400 000 dola, paske yo gen yon bil lopital pou 1000 dola ke yo pa t peye, kredi yo desann a 580, enterè yo monte a 6 pousan, yo pa ka achte kay sa ankò, yo oblije al achte yon kay 300 000 dola. Ok? Donk se sa k fè ke mwen pral di w, ou poko pare pou achte, ou vle al achte, ranje tout bagay sa yo. Retire nan dèt yo. So moun nan ki te reponn se dèt la pi fasil nan, se vre. Oubyen tou gen dwa chèche yon travay ki pi wo tou. Oubyen kounye a, ou gen dwa mete lòt moun sou loan nan. Si w ta pral achte l pou kont ou, pa ta pral achte a madanm ou, pa ta pral achte a mennaj ou, mete yo ladan l. Ou gen dwa vle achte a papa w, a manman w, a frè w, a sè w, a zanmi w, mete yo ladan l. Toutotan gen plis income, mwens dèt, e toutotan ou ka achte pou plis kòb. Se sa a ki fè diferans lan. Donk, èske nou wè kote ke m rive avè nou an la jodi a, oubyen nou vle m ta renmen reprann? Wi, Jean Gusmer di w ka mete yon lòt moun avè w, wi se vre. Di Sherley Haiti di prezan, pou fè bank lan prete w plis kòb, w ap redwi nan dèt ou. Egzakteman. Pou, yep, yep, redwi nan dèt ou. Pe Metellus se egzakteman sa pou fè. Mwen gen yon kesyon, Jezila di m, sa k fè lè yon moun ap achte yon kay, chak 6 mwa yo di l transfere l ba yon lòt konpani? An, yo pa transfere l. M apral eksplike. Bon, ban m eksplike Jezila sa, èske m mèt efase sa? M ap efase l, ok, epi m ap eksplike Jezila kisa ke l ye. Ok, se pa transfere yo transfere l nan yon lòt konpani, se ke jan w wè lan kay, gen yon sistèm deyò a ke nou menm nou abitye avè l. Sistèm lan se sa, ok, w achte yon kay, ok, ou mete kay la lan lwaye, ok, nou pral mete rent, ou mete kay la lan lwaye. Kounye a, tenant lan ki se moun k ap, lokatè a, l ap peye landlord lan. So, n ap mete tenant, lokatè lan, l ap pral peye landlord lan, ok? Lè l ap peye landlord lan, le plus souvent landlord la pa vle deal avè l, landlord la mete yon moun lan mitan ki rele yon property manager. That's it. Lan afè loan nan, gen menm bagay la. Ok? Ou menm nan ap rele w yon borrower, paske kounye a se yon buyer ke w ye, ou se yon borrower. Epi w ap peye bank lan. Bank lan li menm ki pa vle deal avè w dirèkteman, li rele yon lòt moun ki rele yon servicer. Li lan mitan. So, le plus souvent, lè w wè l ap pede chanje, se tankou landlord la gen dwa panse ke property manager ap vòlè lajan l, li revoke l, li pran yon lòt. Menm jan bank lan gen dwa revoke servicer a. Sa se premye bagay ki ka rive ke w wè yo chanje l jodi an chak 6 mwa. Men sa pa chanje anyen nan loan ou an. Kantite kòb w ap peye a e menm bagay la, eksepte w ap voye l yon lòt kote. Dezyèm bagay lan se ke nou menm, nou gen yon market kote ke nou achte kay. Ok? N ap pral rele achte kay. N ap achte kay san rete, n ap vann kay, n ap achte kay, vann kay. Menm jan, gon market ke yo rele secondary market, mache segondè, ke gen moun k ap achte loan. Ok? So, m pral ba ou l an chif pou ka konprann. Ann pran egzanp ke w al labank lan, ou prete 300 000 dola. Ok? Epi yo di w a 5% enterè pou 30 an. Ok? Donk, sa se ou menm. Kounye a premye bank lan, li fè l, li pa gen pwoblèm, w ap peye l pandan 30 an, li pa gen pwoblèm. Kounye a lè l fin touche pandan 6 mwa, li pran enterè pandan 6 mwa, li rele yon lòt bank, li di lòt bank lan, hey, ban m di w yon bagay. Si w ban m 10 000 dola la jodi a, m ap vann ou dèt sa a, men m gentan touche 6 mwa ladan l, so kounye a se 20, m ta ka di w, rete, 29 an and a half, 29 an 6 mwa k rete. Misye pral fè, sonje sa m te eksplike nou dènye fwa, 30 an a 5%, se prèske, ban m wè, wi, li prèske 450 000 dola, ok? 450 000 dola ke moun nan pral fè kòm enterè. Si w peye l 10 000 dola pou touche rès 400 000 lan, sa pa jennen w. Donk, yo konn fè sa, petèt, m ta ka di w nenpòt 20 fwa anvan 30 an. So, on lòt moun parèt l achte l pou 10 000 dola, on lòt moun parèt achte l pou 20 000 dola, on lòt moun parèt achte l pou 30 000 dola. Epi, olye ke w peye entèl, w ap peye entèl. Olye ke w peye entèl, w ap peye entèl. Men, sa ke lalwa pwoteje, yonn nan yo pa ka vini di w, o, enterè w la pa bon non, m pa renmen l. O, ou konnen w pa dwe 30 an ankò non, w dwe 35 an. Non, yonn pa ka di sa. Se jis ke yo chak ap manje yon ti kòb lan enterè ke w ap peye a. That's it. Pa gen ankò. Jiskaske 30 an pase. Donk se sa k fè ke w wè chak 6 mwa l konn chanje. Si se pa premye sa k pase, se sa k ap pase. Ok? Men anyen p ap rive, eksepte ke gen de seri de lè sa konn rive ke ou te mete afè w sou auto payment epi w bliye retire l epi w peye 2 mwa. Men y ap remèt ou kòb la, li jis ap pran petèt yon mwa pou w rejwenn li ankò. Ok? Donk se sa sèlman. Men pa fè tèt ou cho, ou pa ka chanje sa, se konsa ke l ye. Ok, ban m wè si nou gen okenn lòt kesyon. Pou pa gen dèt, ok. Myriam Dessalines, kòman w ye? Alabre, alabre, la, la, kòman w ye? Si m chèche yon lòt travay ajoute sou premye travay la, èske fò l gen 2 zan? Wi. Se byen domaj. Wi. Gen de seri de lè m konn wè yo kite l pase a 1 an, but li ra. Ok, so, but wi. Dezila Pierre Louis di, mwen gen yon credit score 807. Congratulations. I love that. M renmen lè yon moun di m ke l gen yon credit score 800, sitou si moun nan ayisyen. M renmen sa anpil. Kenbe l konsa. On credit score 800, konbyen kòb pou mwen travay pou mwen travay pou ane a? Bon, kounye a m panse w ap mande m konbyen kòb w ap bezwen pou travay. Sa pral depann de ki zòn ou vle rete, konbyen kòb peman ke w kapab afford chak mwa. So tout bagay sa yo pral antre. Si w vle rele m, nou ka diskite sa yon ti kal plis. Jesula di mèsi bokou pou repons lan, men lè yo repòte l bay kredi report lan, yo ba l pwoblèm, li retire sou, non, yo pa fè sa. Non, li pa bay pwoblèm, li pa retire sou kredi w ditou. Non. Yo kontinye repòte l menm jan. Ou pa, bon, kredi report la pa menm konnen lè l vann menm. E jis gen de seri de lè petèt non an ka chanje, but li ra. Paske majorite de fwa lè se vann y ap vann, yo kenbe menm servicer a. Yes, the job length doesn't matter if it's the same field. Nan sans ke, if you leave your job to go get another one in less than 30 days, yes, it's fine. What she's asking for is, can I go get a second job to supplement my income? They're gonna want the second job to be 2 years as well. Miriam di li byen, pa gen pwoblèm. Alabre di mèsi pou repons lan. Ban m gade si nou gen okenn lòt kesyon anvan m al chita. Ok. Ricardo Dumont di mèsi. Ronald Lindor, èske w oblije pran yon machin pou kredi w ka bon? Non, pa fòseman. Ou ka pran yon kredi kat, ok? Ou gen dwa pran yon secure credit card pou w ka kòmanse avè l. Ou gen dwa al achte furniture, ou peye yo alè. Ou pa oblije pran machin. Sa se moun k ap vann machin yo ki di w ke machin fè kredi moun monte. But, m ap di w, tout bagay fè kredi moun monte. On egzanp, m ka di w ke papa m pa gen kredi, pa gen machin, kredi papa m 800. Ou konn sa m vle di w, so, ou pa oblije achte yon machin pou kredi w monte. Non, pa kite yon moun di w sa. E sa m fè m ap di w ke show sa se pou sa l egziste. Afè ke yon moun ap di w men sa w oblije fè alòske se pa vre a, nou pa ladan l. Nou pa vle sa. Verite a se ke nenpòt ki liy de kredi ke w genyen monte kredi w. Ke se yon kredi kat, ke se yon machin, ke se yon student loan, ke se whatever sa l ye an, depi w genyen l, menm rent ou ka peye pou yo mete l nan kredi w pou l monte kredi w. So non, ou pa oblije achte yon machin pou l monte kredi w. Ok, èske nou gen okenn lòt? Non. Ok. Bon, si nou pa gen okenn lòt kesyon, m pral chita pou n ka kontinye pale. Ok, m pral chita la kounye a, ban m gade. Desilia, oh, I plan on buying 2022 Easy. Pa gen pwoblèm Easy, nou ka fè yon plan ansanm si w vle. Ou mèt rele ofis la, mete yon appointment, epi n ap fè yon plan pou nou di w egzakteman tout sa pou fè. Philippe Edouard, keep up brother the good work. Thank you brother. Gen kèk jou nou pa wè, man. Easy said, okay, so I left my last job I was with for 3 years, but I'm in the same field, that's not good. Yes, it is, but did you spend more than 30 days without work? That's very good. If you did, then it start over. But if it's less than 30 days, you're good to go. Si m ta peye 2000 chak mwa, si m ta vle peye 3000 pa mwa, èske li bon pou m fin peye 30 an? Non. Bon kesyon, Edith. Edith di si l ta peye 2000 dola chak mwa, li ta renmen peye 3000 dola, èske l ap ede l? Ban m ekri sa sou tablo a anvan n desann. Paske kesyon sa trè enpòtan, anpil moun fè erè sa. Ok? W ap peye 2000 dola pa mwa. 2000 dola pa mwa w ap peye, ou gen janvye, fevriye, mas, avril. On egzanp, e n a kontinye, ok? Ou ta renmen peye 3000 dola. Men sa ke bank lan fè. Ou voye 3000 dola, bank lan pran 3000 dola a, li divize l, li voye 2000, li voye pou janvye, li pran 1000, li voye l sou fevriye. Ok? So kounye a, ou voye yon lòt 3000 dola ankò, li divize l, li pran 2000, li voye sou mas, epi l pran 1000, li peye fevriye avè l. So ou vin an avans. Donk an reyalite w ap toujou fè 30 an ap peye. Kisa w sipoze fè? Men sa w sipoze fè. Ou sipoze di bank lan, m ap voye 3000 dola ba ou, w ap divize l konsa, 2000 lan toujou brale pou peye janvye, but 1000 dola a, li brale sou 300 000 dola ke m te dwe w la. So kounye a m dwe w 299 mil. Si w pa fè sa, bank lan ap toujou pran premye a. So, gen sistèm lan kote w pral mete peman an, w ap ekri towards principal. Ok? Depi w fè sa, w anfòm, lè sa vre, w ap fin peye l anvan 30 an, epi l ap save w yon pakèt lajan lan enterè. Ok, e Philippe Charmant di felisitasyon, bon travay frè m, pa gen pwoblèm. Pouchon di pou mortgage insurance lan, èske w ap peye mortgage insurance lan jiskaske, si se FHA, wi, jiskaske w vann kay la oubyen w refinance. Si se konvansyonèl, aprè 3 zan ou gen dwa ka retire l. E, ok. Pou mortgage, ok. So I think nou reponn tout moun. Donk la kounya, mwen pral chita pou nou pale. Mirtha Franck di, kòman pou fè pou achte on dezyèm kay? Li fasil, sitou si w ap achte on kay ki lwe deja. Ok, donk nou gen dwa ou jis w ap bezwen 20 pousan down. Ou mèt rele nou, n ap ka ede w lan sa. Ok, perfect. Alright, ban m al chita, epi nou pral kontinye pale. Wi, bonswa tout moun mezanmi, mèsi anpil tout moun kap gade show a, m apresye nou anpil. So, men kisa ke m te vle pataje avè nou. Anvan ke m pataje l, mwen ta renmen chèche link lan pou m ka poste l pou nou. Ok. Gen anpil nan nou ki wè m la, men nou toujou ap mande kiyès ki mesye sa a, kiyès Carl Christian, kiyès moun sa a ye. E gen anpil nou tou ki konnen m. Mwen ekri yon liv de lavi m, se premye liv ke m ekri. Donk, si ke nou menm nou ta renmen konnen vrèman tout sa ke m pase pou m rive jodi a pou m ap pale avè nou, nou kapab jwenn liv sa a sou Amazon, nou kapab jwenn li sou Barnes and Nobles tou. Men m sot mete link lan kounye a la, ok? Pou moun ki ta renmen konnen l. Epi si yon moun ap viv lan Florida, bon, m pa ka di lan Florida, men si yon moun ap viv, tankou m ta ka di, lan Palm Beach, Broward, Miami, oubyen si yon lè moun nan New York epi mwen New York tou lan moman an, mwen ka siyen liv la pou li si ke li achte l, m ap vin lakay ou m siyen l oubyen n ap rankontre yon kote pou m siyen l, se pa yon pwoblèm. Men sa ta fè m anpil plezi ke mwen jwenn feedback nou lè ke nou fin li liv la pou nou wè tout vi m, men kijan vi m kòmanse, men kijan l rive kote l ye an. Rezon k fè ke m ekri liv lan, se paske mwen wè ke gen anpil nan nou ki simonte anpil bagay. Men nou pa janm gen chans pou nou rakonte yon lòt moun kote nou pase, paske gen anpil lòt moun k ap viv menm bagay sa yo, si yo p ap viv pire. E le pli souvan moun nan bezwen yon ti, m pa ka di w espwa ke bagay yo ka chanje, yon ti espwa ke si entèl te pase la, men kijan entèl ye, kounye a m ka pase la tou. M p ap di w jodi a la ke m te gen yon vi ki te deranje, non, e pa sa ke m ap pale ditou. Lè w li liv la, w ap wè kisa ke m ap pale an. Men m ka di w ke kòmsi pa egzanp, gen de seri de lè ou menm w ap sèvi avèk yon moun, yon mo ke w di moun nan, yon bagay ke w fè moun nan, detwi yon pati nan lakay moun nan ke li difisil pou moun nan jwenn li ankò, pou moun nan rebalanse. Donk se pou sa ke liv la egziste. Liv la rele The Nice Life of Carl Christian. Of course, nou tout konnen ke tout sa ke m genyen nice, tout sa ke m genyen se The Nice, so kounye a nou konn kote pou sa li rele The Nice Life. Men yon rezon espesifik ke li rele The Nice Life, se paske pe enpòt tribilasyon ke w pase nan lavi an, pe enpòt jan ke w wè bagay yo, si jodi a ou ka kanpe, w ap pale avèk yon lòt moun san ke ou pa bèbè, ou pa avèg, san ke ou pa manke yon pye, ou pa manke yon men, san ke ou pa andikap. E se pa di m ap di ke moun sa yo gon pwoblèm, non, se pa sa m ap di ditou. E sa m ap di w se ke ou menm ki pa konsa, ou pa ta sipoze ap trete tèt ou pire ke lòt moun yo ki konsa, epi yo menm y ap viv trè byen. Ou gen dwa pase tout mizè, men chak mizè yo se on moso pyon pou reyalize on bagay ki pi gran nan lavi w demen. E lan liv la w ap wè ke m ekri sa. Sèl egzistans nou sou tè a, sèl rezon ki fè nou la, se pou nou ede lòt. M pa konn si w janm chèche konnen ki lè ke kè w pi kontan. Gen anpil nan nou ki panse ke lè nou kè nou pi kontan se lè n al achte yon machin. Non, sa se yon jwa ki rive pandan yon moman. Aprè de twa minit li konn ale. Sitou lè yo kòmanse fè w siyen bil la. Gen de seri de lè w panse ke se lè ou chita bò lanmè a. Non, sa se relax li ye, se pa happiness. Mwen menm mwen reyalize ke lè ke w pi kontan nan lavi w, se lè ke w ap fè on bagay pou on lòt moun, sitou lè lòt moun nan pa gen mwayen pou l repeye w back. Se lè sa ke w gon jwa lakay ou ki prèske ou pa ka dekri l. Donk, liv lan se pou sa ke l fèt. Se paske mwen vle pote on bagay ba ou, ke mwen konnen ke ou gen dwa pa janm kapab repeye l back, ou gen dwa pa janm kapab di anyen ke mèsi. Petèt li gen dwa ede w leve pitit ou pi byen. Petèt li gen dwa ede w retounen dans le passé pou w kapab ranje relasyon avèk zanmi w, avèk fanmi w, avèk pitit ou. M pa konn poukisa w ta renmen li liv la, m pa konn poukisa w bezwen li liv la, men m ta panse ke si yon jou ou ta order liv la nan Amazon oubyen ou ta fè m konnen kisa w panse, sa ta fè m plezi anpil. Donk se sa ke m te vle pataje avèk nou tout, ok. M pa, m ta swete ke tout moun, kòmsi, apresye sa, paske nou se premye moun, premye fwa ke liv la sòti nan lari, se premye moun ki konn sa, se Achte Kay Pa w, m apresye. M vle montre nou ke jan nou apresye m lan, se konsa m apresye nou tou. Jan ke nou mete m enpòtan nan lavi nou an, se konsa nou enpòtan pou mwen tou. Donk, mwen ta renmen ke se nou menm ki se premye moun nan lari an ki konnen egzistans liv la, ki al achte liv la, ki li liv la, ki di m sa yo panse. Ok? Ban m wè si nou gen okenn kesyon anvan ke nou ale. Gon moun ki di, Peter Black di anpil respè pou show a. Mèsi Peter, mèsi. Gentan try peye pi fò nan dèt ou. Yes, that's true. Èske w oblije pran machin nan? Nou reponn sa. Ok. Ban m al gade m wè si nou gen okenn kesyon, okenn comment sou liv lan anvan ke nou ale. Jean Gusmer di Carl bon bagay. Bon, èske w rekòmande on moun ki ap achte pou premye fwa pou achte nan makèt sa? Wi, Nicole, wi, ou ta sipoze achte nan makèt sa, se enterè yo pi bon, se enterè ki pi ba ki egziste. Ok, so, wi, ou ta sipoze achte nan makèt sa. Depi w kapab achte, se pou achte. Ti Ducasse di I'm gonna buy it. Thank you so much, Ti Ducasse. Thank you, bravo. Jésus la di mèsi, mèsi, mèsi. Mwen menm Mirtza, mwen Florida, but nenpòt kote ke w ye nou kapab ede w, nenpòt sa ke w bezwen annik rele nou, n ap ka ede w ladan. James je di bon bagay baz, mèsi, mèsi. Shirley di, èske mwen ka envite w nan yon show pou pale de liv ou a? Wi, Shirley, pa gen pwoblèm. Nenpòt ki lè. Ou gen nimewo ofis lan, ou ka mete yon randevou, m ap vini, di m ki lè show a ye, m ap toujou parèt. Mèsi anpil, Shirley, sa fè m plezi. Mèsi, mèsi anpil. Wow, m pa t expect sa. Thank you, thank you. Wow. Carl, èske mwen ka rele w? Wi, Desilia, ou ka rele m nenpòt ki lè. Ou gen dwa rele ofis la, 786 752 64 23, mete yon randevou, m ap rele, m ap pale avè w kanmenm. Dumont di mwen aprann anpil bagay jodi a. Thank you so much. Pa gen pwoblèm. Easy di I just bought the book. Oh my God. Wow. Wow. Thank you. I needed that. Thank you. Thank you. You know, nan lavi an, ou gen dwa pase de seri de tribilasyon pèsonn pa konnen. Ok? Ou oblije leve chak maten, ou mete tout fòs ou sou ou, gen de lè ou pa menm kapab leve menm. Epi lè ou vin chita, ou oblije bay tout ou menm. Paske gen moun k ap atann yo de ou pou ka bay tout ou menm. Ou gen dwa se yonn nan moun yo jodi a k ap pase yon move moman, malgre sa ou vin la, ou chita pou tande m. Mwen menm tou, sa konn rive ke gen de seri de lè, tankou gen de seri de moun ki soufri depresyon. Mwen se yonn ladan yo. E lè sa rive m, tout fanmi mwen frape. Ok. Jan w wè kè m kontan tout pli souvan, gen de seri de lè ou ka jwenn yon mo yon moun di m, yon bagay yon moun fè m epi li mete m atè plat. Epi lè sa, podyab se fanmi mwen, gras a Dye m gen de seri de sistèm ki m p ap janm sispann di yo mèsi pou yo konn kijan pou yo ranmase m. Ok. Ou menm tou gen de seri de lè w gen dwa bezwen sa. So Easy, lè w di m you just bought the book san ke m poko janm ba w yon hug nan vi m, m poko janm salye w, I appreciate you. I appreciate you a lot because se de seri de ti sipò sa yo ke nou menm lan kominote ayisyèn nan ke nou bezwen ba yon lòt moun. E jodi a mwen wè ke se pa jis, m te toujou di nou m pa vle ke achte kay pa w se jis yon show. M ta renmen l yon kominote e jodi a ou pwouve m ou menm ke se yon kominote ke l ye vrèman. Ke nou yonn chita la, Shirley, pou m vin pale de liv la, lan, Se premye show ke m pral pale de liv la. So sa fè m plezi anpil ke ou se premye moun nan e ke se lan Achte Kay pa w li ye. So, silteplè, wi, rele, rele, mete randevou an, mwen ta byen renmen fè sa, sa t ap fè m anpil plezi. Mwen konnen ke lè a rive. Vincent di se premye fwa l gen chans tande m, men so far m konprann kèk bagay de makèt la. Vincent, tout show yo sou YouTube, oubyen sou paj Achte Kay Pa w la w ap jwenn yo tou, sou YouTube ou mete Achte Kay pa w w ap jwenn tout show yo. Epi nou toujou la chak madi a 5 è de laprèmidi. Clifford Antoine di is watching, mèsi. Izzy di, you know, the pleasure is all mine. Jezila di l pral achte liv la pou l ka sipòte m, mèsi. Voye nimewo a ankò, nimewo a e 786, m ap ekri l la kounye a, 786 752 64 23. Mèsi anpil pou tout moun k ap gade show a. Nou pral desann la kounye a. M ap tounen madi ankò a 5 è. Mezanmi, nou konnen se moman festivite. Pran atansyon, pa kondwi tankou tèt cho, veye plis, paske ou konnen, lari a cho anpil. M apresye nou, mwen renmen nou. Madi a 5 è m ap tounen pou m ba nou yon lòt show ki pi bon toujou. A 5 è de laprèmidi nan Facebook page One Show Pam. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete HT Kay Pa w, HT Kay Pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande Achte Kay Pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete HT Kay Pa w, HT Kay Pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show Pam, live. Vin tande Achte Kay Pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show Pam. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete HT Kay Pa w, HT Kay Pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. Mwen se The Nice Agent. M ap di w, chak madi, 5 è de laprèmidi, Facebook page One Show pa m, live. Vin tande achte kay pa w, wi. Kote The Nice Agent ap vin pote tout enfòmasyon ba ou. Ke se lan achte kay, ke se lan vann kay, ke se lwe kay, ke se ranje kay. Tout enfòmasyon ke w bezwen, chak madi a 5 è de laprèmidi, lan Facebook page One Show pa m. Epi si w ta rate show a w ta renmen wè l ankò, al nan YouTube The Nice Agent, mete achte kay pa w, achte kay pa w, epi w ap ka wè l show a si w te manke live la. Ban m di w yon bagay, chak moun sou tè a ta sipoze gen yon kay. Show sa se pou l montre w kijan pou w achte kay pa w la. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m The Nice Agent. Oh wi m The Nice Agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m The Nice Agent. Oh wi m The Nice Agent. Rele The Nice Agent.